De ti vacation m ta prale bò isi an. M te fè on ti bagay. How long have you been in the States? Which state? Florida? You talk about Florida or somewhere else? 'Cause I've been in New Jersey for like around 8 years, 8 or 9 years. And when I moved into here, I got 3 years on Florida. I don't remember. Guys, m sonje konbyen tan m te gen New Jersey. I don't remember. Ti dans li a manke m. Kiyès? Where in Jersey? Jersey, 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 like near New York. Ou pa gen mari? Poko, poko, poko. Dodo se frè w? No. Nou wè m sanble a Dodo? Gen kèk moun ki di m sanble a Dodo. Gon pakèt moun wi di m sanble a Dodo. Èske se vre? M pa sanble a Dodo, mezanmi. Oh! Nou bay tout moun sanble a lòt byen vit wi, guys. Melissa. Nou bay tout moun. Tapote live la mwen, guys. Fè m rive a 20 000 tapotaj. E Cliff. Kisa? Si Distance 2000, ou sanble avèk Cliff. Yeah, m sanble avèk Cliff. Distance 2000, nan ki ane n ye 2000? 2027? Fen 2027, fò Cliff ka vwayaje avè m. M ap priye pou sa fèt. Li pa mari non, li pa gen mari non. Fò Cliff ka vwayaje avè m, guys. Fò Cliff se fanmi w. Ou fenk tonbe sou mwen, m pa okipe w. Kisa Dodo ye pou ou? Non, li pa fanmi m. Anyen, Dodo pa anyen pou mwen. Zanmi m, frè m. W ap ba l rezidans. Cliff merite plis ke sa, guys. Li merite plis ke sa, ok? Li merite plis ke sa, ok? Li merite plis ke sa. Yeah. So, nou vle m desann? Di Dodo mwen renmen l anpil. M ap fè sa, cheri. M renmen repons la. Yep. Li merite plis ke sa, vre. Sa yon peu de chose. Neila gen rezidans. Guys, m pa konnen. M pa konnen, non. Ay, Madan Cliff. Ay, boubou. Mwen gade prank nou yo, misye merite sa vre, se sèl bagay. Cliff se yon bon gason, m toujou di nou sa, yon bon moun li ye. Yon bon moun, yon bon moun. Ba yo di pa gade, pa gade, pa fin konnen tout moun 100%, but li se yon bon moun. I can tell. And si l pa bon moun, m t ap di nou l pa bon moun tou. E m pa la, oubyen m pa di nou anyen. Nou pa konnen. Men m fè m mal. Mezanmi, thank you Dadou. Nou kite Dadou sèlman k ap tapote live la, mezanmi. Eh, kòman nou ye konsa? N ap pale avè m, m ap pale avè nou, pa vle bay. Mennaj li, mwen ki bay li, wi. Dadou, w ap fè moun pou mwen. M ap tapote pou ou. Thank you, Lazinska. Pa fè bri nan zòrèy mwen, tifi. Li fè m wont. Sè Lisa, cheri, kòman w ye, boubou? On ti zanmi m k anba live lan la, wi. Lisa, cheri. Ou janm live ak li pou mwen? M pa okipe w. Kòman fè n ap fè m kriye? Thank you, baby. Kòman fè n ap fè m kriye an? Nou pa ka fè m kriye. M pa renmen sa, guys. M pa renmen sa. Poukisa n ap fè m sa? M byen zanmi avè nou, n ap fè m kriye konsa. Pa kriye, boubou, ok, m p ap kriye ankò. E vre, Lisa, y ap fè m kriye, wi. E pa li sa level 13, ou konn voye kado cheri. Ou konn voye kado boubou. Kòman w fè level 13 sou mwen la, hein? So guys, ki bò sa? Epi kiyès ki ba w level 13 sa menm? Ki moun ki ba w level 13 sa ti manmi? Thank you champion, thank you. Mezanmi depi talè a, moun yo kado y ap vide sou mwen. Oh my God, thank you guys, thank you. Mwen ta pote anpil chè paske se li m ka, se li m ka ba ou. Oh, thank you baby. Sa vo plis anpil love. Dub Sugar, thank you my love. Oh my God. Ta pote, tout moun ki voye kado sou mwen yo, abone avèk tout mwen. Abone a tout mwen live la desann. Oh, mezanmi, Gigi. Abone a tout pou mwen. Mwen bezwen yon ti zanmi wi. Pran m non. Ou pa bezwen zanmi vre. Pran m. E pa zanmi, e zanmi nou m ye. Ou pa bezwen zanmi vre. Desann! Oh oh! Mè desann kounya? Live lan desann. Live lan desann. Kòman fè live lan desann? Paske nou pa share live lan. Nou pa tapote. Kòman fè desann? Bon, nou pa vle m desann. Nou vle m desann epi n ap di m non. Mwen pa dakò non, ou pa vin jwe ki Vanjina. Kisa m fè? Kisa m fè Dadou ki merite lanmò? Steevie ki voye m vin siveye w pou Cliff paske misye ap dòmi. Se jan li bay tout moun love la, lòt medam yo renmen fè stil lè yo live, e sak fè map mouri pou ou. Bay moun ki baw love love, e sa m toujou tande yo di. Oh non mezanmi, e nou tout la, e nou tout ki la pa fi mezanmi, nou pa zanmi m? Eske nou tout pa zanmi m? E nou tout la se fi, se fi nou ye la nou? Tout jalouzi an twò lwen mezanmi, eh! Antouka, merci beaucoup le fait que tu m'as répondu. Continue comme ça. E ton, mezanmi, pale kreyòl avè m wi. M pa vle sa. Ok. Ok, manmi. Ok, ti bebe. À vos ordres, à vos, non, à vos ordres, à vos ordres. M pa pale. Mezanmi. M pa pale fransè yo twòp pou mwen, fransè yo twòp pou mwen. Wi, chanpyon, wi. Cliff nan tounaj, guys. Cliff nan tounaj, wi, guys. Li nan tounaj. Li nan tounaj. M t ap pale, li te di m. Li te di m li nan tounaj. Li nan tounaj, li nan, Cliff nan tounaj. Li pa ka pale franse, se kreyòl ak anglè. Di yo sa pou mwen, manmi. Ou konn mwen manje kalalou, bro. Fallen! Ya fò sispann manje kalalou, cheri. Ya fò sispann manje kalalou. M pral desann wi, guys. M ap desann wi talè. M pral desann. Fò m desann. Èske nou fin, èske nou fin ranpli ti kado yo mwen, guys? Nou fin ranpli yo non, guys? M rete, m rete 7, 7 kè, 7 kè m rete. 7 kè, 7. M rete 7, m byen di 7 kè. I don't know, 7, 7. Yo di 7 an ang, yeah, 7, e konsa yo di an kreyòl. An fransè tou, 7. Pou tou lè de, yeah. Future Mother Cliff, hello. Pa dat m vin nan USPS a m vin fè shipping non guys. Se pa dat non, men m still la toujou, m live, monte live kounya. Mèsi pou tout moun ki ap tapote live la pou mwen. Thank you. Depi w tande non Cliff kè w kontan. Of course. Kontinye travay pou mwen, pa janm rate. Ok baby, m ap fè sa cheri. M ap fè sa baby. Tapote live la guys. Kontinye tapote mwen guys. M ap fè sa mon amour. Kontinye, kontinye travay. Ok. Guys, m ap kontinye, ou konnen m pa yon moun ki renmen, m pa yon moun ki renmen mande non guys. M pa renmen mande. Mete connection nan bay pwoblèm. Mete, fin plen kado a mwen please guys. Fin plen kado a mwen please. Please guys, fin plen ti kado a mwen guys. 3 kè, kè yo, rete 7. Sa twò piti pou nou fè. Pou m ka depase, si nou pa plen, li ap pran tout sa ou te ban m yo. TikTok fè m sa plizyè fwa. Lè moun yo kòmanse mete, epi lè yo pa fin plen, yo pran yo back. Èske w pwomèt nou lè tout bagay fèt, w ap di nou sa Natou? Of course! Nou pa kwè nan mwen? M ap di nou sa. Of course. M ap di nou tout lè tout bagay fèt nèt. Bon, nou te la lè nou te ap plante a. Kòman yo di bagay sa? Nou, èske m byen di? Nou te la lè, m pa konnen. Nou te la lè, yon moun te di m yon bagay konsa yon lè. But m bliye, yon prank pou fè oubyen yon vlog lè tout bagay ap fèt. Vlog m ap fè. Yon vlog m ap fè, m p ap fè prank. Donk, imajine mwen menm ki pral bo Cliff sou bouch. Ou pou m ap resi pran ti bouch sa. Pou m ap resi pran ti bouch Cliff. Yo te la nan plante, fòk yo la nan rekòlte, wi. Pou m ap pran ti bouch sa, ti bouch sa. M pa ka imajine nou. Èske m ap ba nou wè vre pati sa? Paske nou bwote anpil dlo, siman, blòk sou tèt nou. Ok. Wi. Tapote live lan. Renmen avè m. Ki moun sa? Ou fenk monte, wi. Ou fenk parèt nan live mwen. Y ap kouri dèyè w la, men sa pa jwe non. Li merite l, wi, li merite l, ya. La men sa ap kouri dèyè w, wi, pale avè l. Nati ou bèl. Mèsi. Non, mwen, ou bo l deja, se nan fim. Pa gen anyen. Pa se fim, rete fim, like, lò se aktè kòmsi, m pa konnen, ou dwe pwofesyonèl, sa se yon movie l te ye, guys. M santi bouch mwen sèk. Oh my God. Bouch mwen sèk, guys. So, pa imajine, m gentan fè plan kijan m pral fè l. Èske se, guys, m excited. Kè m kontan. M ap imajine kòman sa pral ye, guys, you know. Anvan m desann la, fè m rive 30K tapotaj, guys, please. Pa pale kite sipriz, m pa pale, m ap imajine, you know. Dat ti bouch mwen pa mouye, guys. Dat! Anpil tan, wi. Anpil tan. Ti bouch mwen vyèj ankò la. Ti bouch mwen tounen vyèj. Ti bouch mwen vyèj la guys. Ti bouch mwen vyèj tounen vyèj la ankò guys. Nou pa wè sousi m guys. M fè sa m vle avè l. Ti bouch mwen tounen vyèj guys. Trust me, m tounen vyèj ankò. Mon bouche est retournée vierge ankò. Je suis bien dit, mon bouche, ou se sèl moun ki reponn tout mesaj e ki bay enpòtans. Mèsi beauté. Bèl e senp. Pa gen pwoblèm mon amour. M se yon moun ki bay moun valè, ok? Kote m bay valè a, mwen toujou jwenn valè nan men nou, m ba nou valè. Ok, nou sipòte m, mwen sipòte nou. Oh, ma bouche, thank you, Winner. Ma bouche, sa m t ap di ankò, est sec, est sèche. Pou m pa konn pale fransè, guys. Fò m konn pale fransè. Fransè twò bèl. Fransè twò bèl, mezanmi. M pral bat Cliff pou l fè m pale fransè, wi. M pral bat li. M pral mete l cho, guys. Cho, konn tande cho. Paske ma bouche, ma bouche, m byen di Wilner, ma bouche est sec oubyen sèche. M pa konnen, ant de sa yo. Ma bouche est sèche. Ma bouche est sèche, est sec. Wi. Ma bouche était. Wi. Kote Cliff li nan tounaj. Li nan tounaj Jimmy. Li nan tounaj Jimmy, guys. Jimmy pral pote yon bèl ti fim pou nou. Yon bèl ti moun. Elle est, elle est, elle est kisa? Elle est, ma bouche elle est, elle est, elle est sec, m pa konn. Men nou banm tout fransè a, mezanmi. N ap banm yon bout, n ap kite yon bout, guys. M pral pase yon ti plim poul nan live lan. M gon ti plim poul, guys, m pral pase l. M pral pase ti plim poul sa, guys. Hey! Je pral pase ti plim poul. Je pral pase le ti plim poul. Ah, men wè. Ou konn sa funny an, guys? Tout, depi w wè fransè a monte nan tèt mwen, yon ti fransè monte nan tèt mwen, m ap fè tout jounen an, m ap bezwen di tout bagay an fransè. Tout bagay. Tout bagay m ap bezwen di an fransè. Tout bagay, wi, tout bagay, tout bagay m ap anvi di an fransè. Bon, m mouye, wè, mouye, m ap mouye ti plim poul la la. Pou m al pase nan zòrèy mwen la pitit. Hey! Guys, m ap pral desann. Ou te di l è, men se elle pou di, paske se ma bouche yo di. Oh, ok, I got you. Men bagay la tonbe sou mwen. Anndan jip mwen, alò, se anndan rad la. Ok, guys, men. Ouh! Je mouille ma plume. Yeah, je mouille ma plume. W ap plume. Ah! Guys, li dous. Ouh ouh. W ap pran Cliff pou nou, be. Guys, m ale. Je suis funny. Ouh. Li dous, guys. Ti plim poul lan dous, fè je m fè dlo. Konbyen moun ki renmen pase ti bagay sa? Ti plim poul. Konbyen moun ki renmen pase ti plim poul, guys? Mwen renmen pase ti plim poul, wi, cheri, depi m rive yon kote. Ouh, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ouh, ouh. Hey! Wi. M konn sere yo nan bib tou, wi. M konn fè prèske yon bout aprèmidi ap chache nan bib lan. Lè m se wè lan bib. Ou pa ka kouti wè ki paj ou met. Ou pa ka wè nan ki paj ou mete l. Mwa tou lè jou. Ooh. M pa pase l twòp nan paske twò dous nan zòrèy mwen. L fè zòrèy mwen on jan. M chèche nan bib la pitit. M konn fè tout on aprè midi ap chèche plim poul lan. M konn nève. M konn nève. Kounye a lè m mete m plwaye nan kote m mete l la m plwaye paj lan. Menm jan avèk lè m konn ap li bib. M plwaye pati an. Zòrèy mwen dous wi toujou. So guys, m pral ale, fò m al lakay mwen, fò m al achte.